E ann gade lakay nou moun Jeremi, se nou ki te mande m videyo a, ann gade l. E n ap filme videyo sa la, mwen kwè ke nan lè n t ap filme, lè nou te rive nan zòn sa, li te gentan minwi. E fòk mwen di ke malgre se te yon vandredi, se te tèt wikenn, se yon wikenn ki ta pral kòmanse, nou kapab remake lari an pa gen twòp moun, e tout moun anndan lakay yo, tout bagay fèmen, e mwen panse ke gen kèk klèb ki ka ouvè nan lè sa, men nou pral fè anba lavil lan la, n ap wè prèske tout, bon, n ap wè tout pòt fèmen, n ap wè lari a blanch, e sa se yon machin lapolis, e se lapolis k ap fè patwouy nan lari an. N ap voye yon gwo respè pou tout polisye serye ki genyen anndan enstitisyon sa, ki konnen travay yo, ki konnen fonksyon yo, nou voye gwo respè pou yo, chapo ba, kontinye sèvi peyi n mesye, e n ap fè anba lavil la la guys, ann gade anba lavil la. Woy, Stephen ap woule moto a byen la, e malgre m pa sou stabilizatè, misye ap woule byen la ki pèmèt pa gen, ki pèmèt ke videyo an pa tèlman souke. N ap pase nan Kafou Waf, e pandan m ap pase nan zòn sa, m ap voye yon mesaj espesyal pou tout moun ki gen kay anba lavil. Se pa yon lòd m vin pase nou non, se jisteman yon konsèy ke m vin ban nou. Mezanmi, mwen kwè ke anba lavil la twò lèd nan moman m ap pale la a. Kidonk, li ta enpòtan si chak moun ki gen yon kay sou anba lavil lan ta fè yon efò pou pase yon ti kouch penti sou lakay nou. Gen kay ki pentire, men gen anpil tou ki pa pentire, e se kay ki pa pentire yo ki fè anba lavil la vrèman, vrèman lèd. Se pa di m di ke se moun nan zòn nan kòmsi a 100 pou 100 ki fè zòn nan lèd, e nou konnen anba lavil se kote gen anpil machin chak jou, gen anpil pousyè, anpil moun ki soti andeyò, e si n ap gade anba lavil pou n ap wè anpil sachè dlo, majorite nan sachè dlo sa yo se de moun ki soti andeyò, yon seri de lòt kote ki vin nan vil la, lè y ap pran machin, lè yo vin achte. Mwen m konn wè yo a je m. Gen sètèn fwa m konn fè obsèvasyon lè y ap jete tout sa yo jwenn nan lari an. Kidonk, anba lavil la, gen gwo travay ki sipoze fèt ladan l, Leta sipoze fè gwo travay anba lavil la, men fòk mwen di nou tou, moun ki gen kay yo, omwen mezanmi, pase yon kouch penti sou lakay nou, menm si se nan fasad la, e lè nou fè sa, lè y ap pase devan, se lakay nou, y ap di, gade kòman kay mesye entèl la bèl, gade kòman kay madan entèl la bèl, e m ap salye, e gen yon moun anba lavil lan la ki fè yon gwo efò, e m pa konn kòman mesye sa rele non, malerezman, men se yon mesye, lè m rive devan lakay li an, m ap montre nou. Se yon mesye ki gen yon andikap, ou konn non l Bitchi? Yon mesye ki, egzakteman, men kay la. E kay wouj sa, so, kay Christophe, egzak. So, m pa t konn non an, kay Christophe, mesye ki fè yon bèl travay nan kay li an, ki kenbe menm achitekti lan. So, m pa konnen tout detay de travay yo, men m kwè ke sa merite felisite, e gen anpil lòt moun, lè m wè nou pentire lakay nou, lè m wè nou fè bèl bagay la yo tou, so m ap di nou. E pandan m ap pase nan zòn sa tou, n ap salye lafami Vilbrun, mesye sa avèk madanm li, e ki toujou fè yon efò pou kenbe lakay yo. Bon, sa se kèk moun ki monte nan tèt mwen pandan m ap pase lan zòn nan la. Men gen anpil lòt moun anba lavil tou, ki toujou kenbe lakay yo pwòp, e se a felisite. Jan m toujou di l, Leta gen anpil travay pou l fè nan zòn nan, paske zòn nan toujou gen anpil machin, toujou gen anpil pousyè, e nou menm ki gen biznis, ki gen kay nan zòn yo tou, fòk mwen di nou, fòk nou jere lakay nou. Kidonk, mwen voye yon gwo bigòp pou lafami Vilbrun, tout lòt gwo fanmi, tout lòt gran fanmi ki genyen sa m te kapab rele demè yo, ki genyen sa m te kapab rele kay yo sou anba lavil lan. Kidonk, anba lavil la, se pou nou l ye, e se pou gran paran nou yo li te ye, kidonk, ann jere l pou pitit nou yo kapab kontinye fyè pou yo di, gran paran m yo se anba lavil yo te leve, men kay X, men kay Y.